Èske nou wè avèk kiyès m ap fè videyo sa la? Avèk yon nèg ki trè popilè nan Brezil. Pandansetan Ayisyen yo menm, lè ke mwen ap fè yon videyo an pòtigè, ou wè tout tounen yon pwofesè anba videyo m yo, tout te gentan pwofesè pòtigè, pou yo vin fè m konprann ke m p ap pale pòtigè, moun pa konprann anyen ke m ap di. Swiv pou nou wè misye k poste videyo m. Nou wè la, li poste videyo m. Èske nou wè paj misye, paj Instagram misye? Se sa k fè m di nou mesye, pèp Brezil lan se yon pèp ki trè diferan ansanm avè nou. Lè m ap di sa, petèt moun ki p ap viv isit, moun ki pa konn nasyon sa ka panse se manti. Nou wè lè misye tonbe sou videyo m, li abòne avè m, li ekri m, misye di m, malgre m fèk kòmanse, m gen yon don lakay mwen, m ka poko konnen l. Se li menm ki tonbe sou paj mwen an la k ka esplike m li. Misye di m, li wè m tankou yon ti limyè piti, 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 pi devan k pral ka klere tout mond lan. Sa vle di, jis pou misye fè m santi ke kontni an pòtigè m kòmanse ap kreye yo, rive sou li. Otanke yon nèg ki trè popilè nan Brezil, ni sou TikTok, ni sou YouTube, ni sou Kwai, se yon aplikasyon moun isit itilize anpil. Sou tout platfòm yo, misye trè popilè. Epi Ayisyen yo, men Ayisyen yo, wi. Wè, kòmantè yo. Wi, ok. Sa vle di tout te gentan konn pale pòtigè, tout te gentan pwofesè pòtigè. Pandansetan yo menm ou wè k ap kritike m la, k ap fè m konprann ke m p ap pale pòtigè, yo pa ka sot la rive la pou kò yo san ke yo pa jwenn yon moun ki pou al pale pou yo non. Men anba videyo m yo la, tout te gentan konn pale pòtigè, tout te gentan pwofesè pòtigè, e anplis, y ap jije sotak mwen yo, youn nan bagay petèt nou ka pa konnen, chak vil nan Brezil gen yon fason yo pwononse pòtigè a. Sa vle di, pafwa nou gen dwa wè mwen menm, mwen di yon mo pòtigè, mwen mal di l, nou ka panse se mwen, se di m pa ka di l, pandansetan mwen menm, se vibe ke m ap chèche nan videyo a ki fè m di l konsa. Brezilyen li menm, li p ap janm vin bezwen wè m la k ap ba l yon pòtigè kòrèk, kòrèk non. Malgre videyo m yo, mwen pale pòtigè a ladan yo alèz. Men anpil dèfwa gen kèk mo ke mwen ap di, mwen oblije fè yon fason pou vibe ke moun nan pral bezwen nan videyo a otanke yon etranje k ap fè videyo nan lang yo a, gon bagay y ap chèche. Petèt nou pa konnen mwen menm, ban m di nou sa byen. Sa m ap fè a se pa yon bagay ke m ap fòse guys. Sa vle di sa se yon bagay ki nan mwen menm. Ni m pa gen okenn videyo ke m konn al fè ki nou wè avèk brezilyen m ap fè videyo oubyen avèk yon brezilyèn. Se pa yo menm ki di m men yon ide k ap bon. Se mwen menm ki mete yo chita m di men kisa n ap fè, men kisa ke n ap fè. But sa se yon bagay ki nan mwen menm. Men, antouka guys, lè nou bezwen montre ke se pwofesè nou ye, nou bezwen montre m pale, montre m pale lang mwen an pito, ki se kreyòl. Al anba paj, al anba paj Yvenchy m nan kote m poste paske nou deja konnen pòtigè a, se pa lang mwen li ye guys, se efò ke m ap fè, se paske nou pa apresye lè yon Ayisyen ap fè efò, sa vre, sa vre nou genyen l lakay nou, se pa tout non, men majorite nan nou menm vre, olye pou nou felisite, nou prefere kritike, jis pou nou, tankou yon moun k ap fè efò nou, but nou vle, tankou kòm m te ka di sa, nou vle dekouraje moun nan, nou pa janm tankou eseye ede moun nan avanse, men nasyon isi a, li pa konsa. Ou wè videyo an pòtigè, malgre m poko gen yon kominote isit, nou wè moun ki nan antouraj mwen guys, yo ban m anpil respè. Moun ki pou pa ta pran m pou zanmi yo, se yo menm tankou lè yo konnen m gen yon ti tan k ap envite m ann sòti oubyen vin lakay yo, but èske n konprann? Sa vle di jis pou montre nou nasyon sa renmen lè l wè yon moun ap fè efò pou l avanse. Li renmen, li renmen lè l wè w ap soti ba pou moute, men Ayisyen an pa renmen sa non. Majorite nan nou menm nou pa renmen sa non guys. Antouka, mèsi anpil. Mèsi chak grenn pwofesè ki toujou anba videyo an pòtigè m yo, k ap moutre m kòman pou m pale pòtigè. Pa vin anba videyo m yo pou nou pran pòz pwofesè nou an, ouvri yon lekòl pito. Ouvri yon lekòl paske gen anpil moun nan Brezil la la ki bezwen soti tèt yo la nan Brezil la la, ki bezwen konprann kèk mo pòtigè. Ouvri yon lekòl epi envite moun sa yo vin etidye pòtigè nou an ke n ap moutre m nan.